Èske nou eseye poze tèt nou kesyon sa, epi èske nou janm eseye chache yon repons avèk kesyon sa, si nou konn eseye poze tèt nou li? Gon moun ki di m li pa janm fè l. Pa vin bay manti anba live la. M pa vle pèsonn moun bay manti. Pa gen moun ki sen la. Si w fè bagay la, di w fè l. E m konnen gen anpil gason anba live la la ki bat laponyèt yo trè byen e prèske chak jou. Pa bay manti silvouplè. Merci James. Wi, an nou kontinye avèk sijè a. Gen anpil gason ki pratike laponyèt la, an nou ale premyèman pou plezi. Pa egzanp, nan adolesans moun nan. Le pli souvan, moun nan kòmanse fè l, bat laponyèt la nan adolesans. Lè moun nan nan laj de pibète kòmsi li bezwen kòmanse konn kò l, li bat laponyèt. Laponyèt la li ede w. Premye avantaj ke laponyèt la genyen, m ap ba nou avantaj yo, aprè m ap ba nou enkonvenyan yo. Premye avantaj ke laponyèt la genyen lè w bat li, lè w bat laponyèt, li aprann ou konnen kò w pi byen. Li aprann ou konnen ògàn seksyèl ou yo pi byen. Nan ki sans? M pral eksplike tèt mwen. Ay, Paul di m sa avè l m ap pale. Ayayay! Talè timoun, m pral lage nimewo, men m pral lage nimewo a la pou nou kapab rele talè, kite m fin debat sijè a. Laponyèt la li aprann ou e ede w an menm tan konnen kò w, ògàn seksyèl ou. Nou konnen gon pakèt moun se nan laponyèt yo dekouvri vrèman kote ki pi sansib nan kò yo, sitou medam yo. An nou fin pale avèk mesye yo, an aprè m ap pran medam yo. Laponyèt la li menm kisa, li ede gason an aprann konn kò li, peni li, grenn li, zouti a. Li aprann li konnen l pi byen. Li aprann li konnen nan ki nivo ke peni li sansib e nan ki nivo, a ki pwen ke li gen andirans e nan ki moman li kapab atenn ògasm, non, ògasm nan se pou fi an, nan ki moman li kapab prè pou l voye, tou sa. Sa se youn nan avantaj ke laponyèt la li menm li genyen, li ede w aprann konn kò w, li ede w aprann dekouvri sansyalite ou gen lakay ou. Gon moun ki di, ebyen m konn fè l, ebyen pa gen pwoblèm non Johnson, ebyen ok. Li aprann ou konnen ògàn seksyèl ou yo e aprann dekouvri kòmsi sansibilite ki genyen lakay ou. E avantaj ke laponyèt la gen ankò, li retire strès. Li ede w jere strès. Tankou si yon moun ou santi w anvi nan moman, ou santi w konsantre, e ou pa gen yon moun bò kote w pou enjoy ou, pou pase ti tan plezi a, pou relax ou, ou bat laponyèt la. Ou fè l, e nan moman w ap fè l la, ou jwenn yon plezi ladan l. E plezi sa w jwenn ladan l lan, nan moman w ap fè l la, plezi sa w jwenn ladan l pèmèt ke ou relax ou un peu, ou destrese w un peu, paske ou retwouve w nan sitiyasyon kote ke ou santi w pa sou tè a ankò. Ou santi w nan lòt mond. Ou santi w ap byen pase. Gen moun la ki ka di m yes, sa m ap di yo se verite, paske m konnen nou fè l, nou pratike l chak jou prèske. Ou santi w nan lòt mond. Ou santi ou vle ale dans l'espace, paske w ap libere, w ap libere yon likid ki soti trè lwen. E nan moman sa, pa gen bagay strese, bagay strès pa la. Sa se dezyèm avantaj ke laponyèt la li menm li genyen. E yon moun ki konn pratike l trè byen kapab konfime sa m di a. Kapab konfime sa m di an, di m lè n ap fè l, lè nou fè l nan moman nou fè l la, kòman nou santi nou. Èske nou pa santi nou kòmsi nou libere, nou santi nou anvi vole, nou santi nou anvi al nan syèl, nou santi nou nan lòt mond, nou santi nou dans l'espace, tèlman bagay sa bon. E gon moun ki di konsa li menm lè l fè l, li ba l zanpoud. Bon, m panse ou menm ou fè l avèk eksè. Imajine w, si w di konsa nan yon jounen w ap fè l 10 fwa. 10 fwa, 15 fwa nan yon jounen. Se nòmal l ap ba w zanpoud. Paske aktivite a, lè w ap fè l, gade li vin gon efè l fè nan men an. Sitou si w pa itilize chanpou. E meyè fason m panse mesye yo itilize l e bat laponyèt la pi byen se lè yo itilize chanpou. Chanpou an gade wè, ou pase sa. Ou pase shampoo an nan men an, gade li vin glise. Li vin glise konsa epi gade, byen rapid. Pa gen manti nan sa. Laponyèt bay somèy, egzakteman. Wè, gen moun ki fè eksperyans lan, li pa nan kache, li di w egzakteman ki feeling li jwenn. Paske chak moun ki fè l, yo jwenn yon feeling ladan l. Yo jwenn feeling, egzakteman. Wi, sa se twazyèm avantaj ke yon moun kapab jwenn lè l bat laponyèt lan. Li ba w somèy. Lè w fin kraze yon laponyèt, kraze w. Afè pa dòmi an, e bliye sa. Gade, e se si w wè lè w gen dòmi an, se lè sa, w wè lè w fin fè l ou gen dòmi an, lè sa ou pi byen pase baz. Ou pi byen pase. Si w wè w pa dòmi, konnen gon bagay ki pa mache. Son kite laponyèt rete la, ou a di se dyab. M poko rive sou dezavantaj yo non, ou mèt fon poze. Ban m wè ki moun ki fè kòmantè a. Johnson, m pral rive sou dezavantaj yo, e lè sa nou pral konprann gon seri de bagay. Menm lè n ap pratike l chak jou, nou oblije gen kontwòl li pou l pa fè efè sou nou. M ap rive sou sa, ban m fin pale de avantaj ke li genyen yo. Premyèman, jan m te di nou talè an, li pèmèt ou dekouvri ògàn seksyèl ou yo, li pèmèt ou dekouvri kò ou, dekouvri sansyalite ou gen lakay ou. Li pèmèt ou destrese w, relakse w. Non sèlman sa, li ba w somèy. Li ba w somèy. Sa se tout avantaj ke laponyèt la li menm li gen ladan l lè w fè l. Si m de, mwen menm mwen di sa wi, si sa m ap di yo, se manti yo ye, yon moun kapab ekri anba live la pou di se manti. Mwen pral lage, men m gentan epengle nimewo a la, talè m ap ba nou aksè pou nou rele sou li. Sa se tout avantaj ke laponyèt la gen ladan l. E jan m di nou an, tout sa yon moun ap fè, si w wè w kontinye fè l, se paske w jwenn yon feeling ladan l. E si w pa t jwenn yon feeling ladan l, ou pa t ap kontinye fè l. Èske nou konprann sa m di nou an? Se paske nou jwenn yon feeling. Li bay sa gon feeling. Ay, Dios mío. Wou, timoun live la gou aswè a, pataje, pataje, pataje. Gon moun ki di m pa fè manti, Wilford. Ou la ou menm, ou sou men w wi. Pataje timoun, pataje. Kounye a, ann ale pou enkonvenyan. Enkonvenyan an, men kisa li ye. Tout sa w ap pratike, ou pratike l twòp, li gon efè l fè. Menm jan pwovèb la di, excès en tout nuit. Sètadi ke yon moun k ap pratike laponyèt, pou l pa fè efè sou ou, ou sipoze kòmsi pa kite, kòmsi pa kite w atache avè l. Pa kite w atache avè l, evite fè l avèk eksè. Sètadi ke pa fè l nan nivo ke, nan yon nivo ki depase. M pran yon egzanp ansanm avè w. Lè w te fèk kòmanse nan pratik la, ou te wè l dous, ou te wè l bon, ou te wè l sikre. Ou di, waw, gad yon bagay dous mesye. Oh, konsa bagay sa te bon? Bim! Ou te konn fè l de fwa, ou kòmanse de fwa nan yon jounen. Epi ou kontinye, ou jwenn feeling, w ap rale, w ap rale, w ap rale, w ap rale. Feeling ou ap monte, ou kontinye ap bat laponyèt la, ou kontinye ap bat li, boum! Epi lè w santi bagay la kòmanse twò bon pou ou, kisa w fè? Ou te konn pratike l de fwa nan yon jounen, twa fwa, e gade w gade w wè, ou pa ka pase yon jounen, pandan yon jounen w ap fè l nenpòt 10 fwa. E gade w ap gade w wè, ou pa ka pase yon jou san w pa fè l. La ou kòmanse atache avè l. Ou kòmanse fè l avèk eksè. Ou kòmanse santi si w fè yon jounen la, gade w pa bat laponyèt la, ou santi lespri w toumante, ou santi, way, ou santi gon bagay ki pa mache. La, li gon efè negatif li fè sou ou. Paske w pa sipoze kite l mennen w, ou pa sipoze atache avè l twòp, e w pa sipoze fè l avèk eksè. Men nan ki sans m di sa? Lè w fè yon bagay, lè w pratike laponyèt la avèk eksè, oubyen lè w kite l mennen w, li ka fè enpak sou fwaye w, nan koup ou. Lè w potko gen moun nan vi w, ou t ap viv poukont ou, e w te konn pratike laponyèt la, a chak segond ou anvi, a chak moman ke w anvi, w ap pral fè l. Men imedyatman ou vin gen yon moun nan vi w, ou vin gen yon mennaj, ou vin gen yon madanm, Li vin yon pwoblèm paske kisa k vin pase? Lè madanm ou oubyen mennaj ou vin nan vi w, n ap viv nan kay ansanm, moun nan vi w, ou pa ka ba l plezi, sa k fè sa? Paske l ap ret la nan tèt ou, e ou menm a chak segonn ou santi w anvi, ou ale nan twalèt la, ou pran chanpou an, ou kraze lit la. Epi madanm ou just kouche l ap tann ou epi ou pa ka ba l sèvis. Ou pa ka ba l sèvis. Paske ou gentan fè tèt ou plezi a, ou gentan jwenn feeling pa w la e ki pa bon. Li pa bon. E nan sans sa m ap di nou, fòk nou kontwole dezi la. Si w pa kontwole dezi la, l ap mennen w. Lobiette Macadieu di si l te jwenn mwen l t ap fè m di plis. Ebyen oke, pa gen pwoblèm cheri. Èske nou la? Imedyatman ou kite l fè efè a sou ou, ou kite l mennen w, li pral fè enpak sou vi koup ou. Paske lè moun nan pral bezwen sèvis ou, mennaj ou oubyen madanm ou pral bezwen sèvis ou, ou p ap vrèman gen tan pou li. Paske feeling nan ou gentan pran l, ou gentan fè tèt ou plezi a deja, ki pa bon. Kounye a, si n ap pran le ka de medam yo. Medam yo, nou tout konnen anpil nan nou itilize l, se pou satisfè tèt nou. Paske gen anpil gason, lè y ap fè bagay ansanm avèk medam yo, mennaj yo, oubyen madanm yo, yo pa ka satisfè yo. Yo pa ka satisfè yo, petèt zouti moun nan gen dwa twò piti pou moun nan, oubyen moun nan pa gen bann. Imajine w. Si w jwenn yon ka konsa, kisa moun nan ap fè? L ap oblije al fè tèt li plezi a. E nou tout konnen fanm, depi fanm nan l ap fè bagay ansanm avè w, depi l pa satisfè li menm, e kòmsi nou pa t ap fè anyen. Èske nou konprann? Gon moun ki di konsa, Serge on dezòd ou ye wi. On dezòd ou ye. Pataje live la. Imedyatman, ou fin fè bagay ansanm avèk moun nan. Li pa satisfè, li menm li pa chache satisfè tèt li. E moun nan, anpil fwa konn retwouve l nan yon sitiyasyon li pa vle twonpe w. Li oblije al bat laponyèt la. Li oblije fè l paske ou menm, antanke mari l, oubyen antanke mennaj li, ou mete l nan pozisyon pou l al fè l kounye a. Premye sa ou dwe make sure lè w avèk yon fi, ou sipoze make sure ke ou kapab satisfè moun nan. E gen anpil gason ki konsa, sitou gason ayisyen, lè yo fin fè bagay ansanm avèk madanm yo, yo p ap janm poze fi an kesyon pou yo di, cheri, kòman w te wè l? Li te gou? Li te dous? Ou satisfè? Non. Nou anpil nan nou pa gen kilti sa lakay nou. Ebyen m ap aprann nou sa aswè a. Mete sa lakay ou. Ou sipoze gen kilti sa nan 21èm syèk sa n ap viv lan la, ou sipoze genyen l lakay ou. Aprann poze kesyon. E sitou, lè w fenk fin fè bagay la ansanm avèk madanm ou oubyen mennaj ou, ou sipoze di cheri, ou satisfè? Kòman w te wè moman an, baby? Ou santi nou t ap byen pase? Ayayay, eh? La, ou mete moun nan nan pozisyon pou l di w si wi ou si non. M konnen gen fanm. Gen fanm ki pa nan rans. Si l pa satisfè, l ap di w l pa satisfè. Men gen fi tou k ap di w, men wi, sa va. Poutan se pa vrè ditou. Aprè kèlke segonn, li just vire nan douch la. Kisa l al fè? L al bat laponyèt. L al fini satisfè tèt li. E nou tout konnen, medam yo, sitou, gen anpil fanm anba live la ki konn fè l, men ki p ap di wi. Y ap pè avwe sa. Poutan se yon fè nòmal. Pa gen yon bagay de louch nan sa. Wilford pran nòt, pran leson. Wi, gen yon pakèt gason ayisyen sitou ki pa genyen kilti sa lakay yo, ki pa pale ansanm avèk madanm yo, ki pa pale ansanm avèk mennaj yo. Fòk nou aprann kominike seksyèlman ansanm avèk mennaj nou. Seksyèlman, nou sipoze aprann kominike ansanm avèk mennaj nou. Cheri, kòman w te wè moman an, baby? Ou santi w t ap byen pase? Hein? Kòman w te santi w? Sa w te pi renmen? Kisa w wè m te manke fè? Ou satisfè de kantite tan m ba ou a? Yes! Fò w poze kesyon sa. Danje pou Mexique, cheri Johnny. Johnny, pataje live la, pataje live la, timoun, pataje, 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 pataje. Danje pou Ayisyen pou di. W ap swiv, pitit. W ap swiv Johnson Dan. Pierre Richard, bienvenue, pataje, pataje. Wi, fòk nou pratike sa lakay nou. Pa sèlman bloup, annik voye fi a sou kabann nan la, bloup, tchoup, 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 nou fè l epi tout bagay fini. Sa k ap wonfle, wonfle, sa k ap leve al benyen, al benyen, sa k pral fè twalèt, al fè twalèt. Paske m konnen gen anpil nan nou tou, lè nou fin fè l, nou just siye epi sa va. Gen moun tou, si l pa al benyen, l pa santi l byen. Gen moun si l pa fè twalèt li tou, li pa santi l byen. Gen anpil fi tou m konnen ki just itilize ti bagay bebe yo, ti wipes yo, dja, epi yo fini.